Ke sòti nan fanmi w rive nan sosyete a, tout moun toujou bezwen manipile w pou yo fè w fè yon bagay ke fòseman ou pa t anvi fè. Jodi a m pral ba w kèk teknik de manipilasyon ki pi koni nan mond lan. Avan m kòmanse, teknik sa m pral ba ou yo, se jis pou w ka defann tèt ou kont yo, men pa pou w itilize yo kont lòt moun. Premye teknik lan rele efè kontras. Teknik de manipilasyon sa fè w panse ke ou gen chwa poutan ou pa t gen chwa vre. Men yon egzanp. Imajine w leve maten ou bale lakou ou netwaye kay, ou gentan byen fatige. Epi manman w parèt li di w, kòm m wè w gentan fatige pitit mwen, w ap lave veso yo kounye a oubyen demen maten? Ou menm nan tèt ou gentan fè yon pakèt bagay ou pral di l w ap lave yo demen pito. Ebyen e la yo pran w lan. Ou gen enpresyon ke ou te gen chwa poutan ou pa t genyen l vre. Li ba w de chwa ki egal a yon sèl. Paske ke w te lave veso yo kounye a oubyen w te lave l demen se ou k t ap toujou lave l. Alòske si w te konsyan de sa, ou te ka ajoute yon twazyèm chwa ou menm, kote w te ka di l, m gentan fè yon pakèt bagay, bay yon lòt moun fè l. Donk la, yo bon sou ou. Dezyèm teknik lan rele nen nan pòt. Teknik de manipilasyon sa se yon teknik kote w ap mande moun nan yon bagay ke w konnen li p ap fè, epi touswit aprè pou w mande l sa w bezwen an vrèman. Men yon egzanp, imajine w gen yon zanmi w ki fenk achte yon ti machin tou nèf, men w ta bezwen l prete w li pou yon jounen. Si w jis ale konsa w mande l prete l pou jounen an, li ka pa ba ou l paske l fenk gen ti machin li, fò l jere l. Men si w ale ou di l, zanmi m, m gen yon ijans la, m gen plizyè bagay pou m jere. Èske w ka prete m machin nan pandan yon semèn, silvouplè frè m? La gen anpil chans pou di w li p ap kapab paske yon semèn vrèman twòp tan. Men touswit aprè lè l fin di w non an, si w di l, oke, pa gen pwoblèm non zanmi m, m panse si m fè vit m ap gentan regle tout sa m bezwen yo nan yon jounen. Sa w panse si w prete m li pandan jounen an pito? La kounye a gen anpil chans pou w jwenn li paske nan tèt li gentan gen yon gwo diferans ant fè 7 jou ap tann ou oubyen tann ou pandan yon jounen, l ap pi fasil aksepte sa. Twazyèm teknik lan se chantaj emosyonèl. Sa yo itilize l anpil nan milye relasyon amourez yo. Teknik de manipilasyon sa yo souvan itilize l sou yon moun ki vin depann de ou. Pa egzanp, ou fenk gen yon ti mennaj, li fè w damou l nèt, tout lajounen l ap pale avè w, l ap ba w afeksyon. Men sa w pa konnen se kondisyone l ap kondisyone w pou sa. Kou l fin santi li gen yon nèt, li santi ou vin depann de li, se lè sa w pral soufri. Chema teknik sa toujou fèt konsa. Si w pa fè sa pou mwen, m p ap ba w sa. Egzanp, si w pa peye kay la pou mwen, m p ap kouche avè w ankò. Oubyen si w pa ka marye avè m, m ap kite w, m pral jwenn yon lòt, eksetera. Katriyèm teknik lan rele pye nan pòt. Teknik sa se kòmsi moun nan foure ti pwent pye l aprè sa pou l antre tout kò l. Teknik lan fonksyone konsa, moun nan ap parèt li mande w yon bagay ki pa fòseman gen rapò ak sa l bezwen an vrèman. Epi aprè w fin reponn li, l ap tou mande w sa l bezwen an. Imajine w ap mache nan lari, ou kwaze ak yon moun, li di w, Zanmi m, m moute yon machin la, li vin lage m la, ou ka di m nan ki zòn nou ye la silvouplè? Lè sa w ap byen kontan pou w reponn li, pou w di l men nan ki zòn li ye. Epi touswit aprè l ap di w, Oke frè m, mèsi wi, èske w ka fè m kado 50 goud pou m tounen silvouplè? Lè sa w ap sezi wè l ap pi fasil pou w ba li l ke si l te jis parèt sou ou li mande w 50 goud lan. Tout moun itilize yon teknik de manipilasyon a yon moman ou yon lòt. Defwa gen moun ki itilize l ki pa menm konn sa menm. Manipile yon moun pa fòseman mal si w fè l yon sèl fwa e si sa w fè l fè a pa fè yon ensidan grav nan lavi l. Men depi w konnen w ap fè moun lan sa e w ap pèsiste ladann se yon mal li ye. Meyè fason pou evite viktim de sa yo se byenveyans ou. Epi pa bliye, menm lè w santi w pa gen chwa, ou toujou gen chwa. Nan nenpòt ki sikonstans, ou ka toujou di non.